W ap chèche yon pi bon kote pou w kòmanse yon nouvo vi? Jodi a, m ap prezante w 5 pi bon peyi pou w viv nan mond lan, baze sou kalite lavi, sekirite, lasante, edikasyon ak kontantman. Nan nimewo 5, n ap prezante w Nouvèl Zeland. Nou kòmanse ak Nouvèl Zeland, peyi sa a se tankou yon paradi natirèl. Li trè an sekirite, gen bèl peyizaj, epi moun yo viv ak lapè. Gen bon sistèm lasante ak lekòl. Si ou renmen lanati ak spò, w ap renmen viv nan Nouvèl Zeland. Nimewo 4, nou gen Kanada. Kanada pa t ka manke. Li gen bon kalite lavi, vil modèn, epi li akeyi moun soti tout kote. Gen bon edikasyon, bèl sistèm lasante, epi ou ka jwi forè ak laglas, men li fè frèt anpil. Nimewo 3, nou gen Laswis. Swis se disiplin, sekirite ak kalite. Wi, li chè, men li bay pi bon sèvis. Lasante gen sekirite wo ak ekonomi ki stab. Ou ap viv ant mòn ak lak tankou nan kat postal. Gen yon pwovèb lakay nou ki di, santi bon koute chè. Se sa fè lavi Laswis chè anpil. Nimewo 2, nou gen Nòvèj. Nòvèj gen tout sa, peyizaj, bèl ekonomi solid ak sèvis sosyal ki bay tout moun bon lavi, lekòl ak lopital gratis. Se youn nan peyi kote moun plis kontan sou latè. Pou nou fini ak lis la, nan nimewo 1 an, nan top 1 nou gen Dànmak. Dànmak se nimewo 1. Dànmak, peyi sa a toujou nan tèt lis mond lan pou kontantman, egalite ak lavi dirab. Yo renmen viv senp epi alèz. Yo rele sa Hygge. Èske w pa ta renmen sa tou, viv trankil ak ekonomi mi san pyès pwoblèm? Tout sa nou te pote pou ou nan videyo jodi a. Chak peyi gen bèl bagay pa li. Sa pral depann de chak moun ki kote ou ta renmen viv. Kòmante anba a epi pa bliye abòne pou plis videyo konsa. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Mèsi.